Mwen m t ap tann ou, m pa t wè w. Bagay yo te tèlman konplike, sa vin koz nou pa t ka rankontre. E vre madanm? Enben di m non. Hey, ou wè m te, lòtrejou, m te rele w, m te di w konsa ke m ta pral fè Steve al kay, al kot manman m nan, manman m te ka okouran, jis pou manman m te pale a papa m pou tout bagay te klè, jis pou papa m pa t oblije ap bay tèt li pwoblèm ankò. Ki gen menm? Bozi, kòman sa ye menm? E Bozi men, so m fèk vin kote m t ale a la wi men. E vre? Wi. Sa l di w? Ah, li vin fè m eskiz e so pou sa k te pase a men. Manzè vin mande m eskiz, li di oh m padone l men. So ou konnen sa te fè m mal frè m. Bon, l te fè m mal tou paske m te la. Yo, bon, m fè manzè eskiz la kanmenm men m eseye konprann fason ke l pale ansanm avè m nan men paske se pa t fòt pa l, se pa t fòt mwen menm tou. Bon, menm si ke li pa t mete papa l okouran de sa, se te manman l senpleman men. Ou konprann men? Ya. So, li jis pale ansanm avè m, epi, tout bagay oke men. Men sof li di m li pral aranje sa ansanm avèk manman l menm, e pou nou ka alèz men. So, m pa vle vyolans pou manzè al fè non men. Bon, depi w wè l ap chèche sa, m rete kwè se yon bon bagay l ap ye. Yo, ou rele se yon bon bagay men. Li di l pral chache aranje sa. Ou konn pa ki mwayen l pral pase men. Bon, kesyone pou wè. Yo, mwen m di manzè, si l al fè vyolans frè m, mwen m deja pa nan relasyon sa ankò men. E ok, e kisa l di w pa pral di lè nou fin vire a? So, pandan n ap mache, manzè ap di m, ah, papa l se vle, papa l pa vle pou l renmen granm maten an paske m ka se pa yon bagay serye m vin fè men. Men pou m pa fè yon bagay serye tou, si manzè ò de relasyon mwen menm ansanm avè l lè l fè vyolans sou papa a, m deja pa la men, wè ou menm kòm zanmi m di w sa men. Men, eseye pale avè l. Men, yo, pa gen pwoblèm non men. Max, nou pap fè twòp reta la non men. So, ann ale men. Toutotan n ap ale frè m, n ap ale men. N ap fè, ann pase la non men. La pi pre pou nou men. Travèse. Bagay yo mal pase. M pa konnen, pandan papa m al travay kounye a, m tou pwofite fè l vini lakay la. Epi manman m byen resevwa l. Se moman manman m byen pale avè l, yo gentan, pandan n ap dyaloge konsa, men papa m parèt. Chak lè m panse a bagay sa, li fè tèt mwen lou. Pandan li fè ti gason an? Papa m annik parèt, menm bonswa l pa di, li pa konn kiyès moun yo ye, li tonbe fè deblozay, li rale manchèt sou pitit moun yo, si pitit moun yo pa kou genlè l t ap koupe tèt yo oubyen genlè l t ap koupe pye yo. Sa w di m la madanm? Bagay sa tèlman ban m pwoblèm, se sa k fè m te di w konsa m ap fè yon sèl soti, m ap pral kot Steve avan. M sot pale a Steve, li pale avè m, men malgre tou anvan sa tou li fache men m konprann li. Paske menm si se mwen menm tou m pa t ap aksepte moun rale manchèt sou mwen pou pitit li. Li konprann mwen, m pale avè l, li konprann mwen men m pa konnen papa m pi devan kisa papa m ap fè oubyen kisa l ap di pou mwen. M panse tout bagay te ka oke. E sa papa w gen nan kò l menm? Li pa dakò. Mwen ak Steve sot fè bon ti tan, nou sot fè prè de dezèdtan ansanm. Ou konnen m deyò lontan, ou konnen papa m al nan jaden, m pa vle pou l vin jwenn mwen deyò ankò pou l pa pale anpil malere. Ebyen oke madanm, n a wè ankò. N ap wè, si gen plis bagay ki konplike m a fè w konnen. Dakò madanm. Oke bye. Manman, depi talè a m ap tann ou la, genlè w t ap fin prepare andedan. M t al kote Steve wi, m t al fè l eskiz jan w te di m nan. Men aprè yon bann pale anpil li aksepte sa wi, paske li di m, li menm di m yon bagay m wè se verite, li di m si papa m te koupe tèt li kisa l t ap fè la? Hey! Li pale, malgre li yon ti jan fache, Mwen menm m pale avè l tou. Li cool. Kounya, li mande m èske se sa k solisyon, èske se vin fè l eskiz ki solisyon. Men manman, èske w pa, èske w panse nou pa t gen yon fason nou te ka jere pou papa m? M pa konnen si w gen yon ide tou. Se ide n ap pataje. Paske nou rive nan faz nan moman la, nou pa konn si pou nou moute, si pou nou desann ak bagay sa. Bon. Nou te kòmanse panse sou sa. Sa n ap fè menm? Sa n ap toujou fè a? N ap tiye misye, nou fini avèk sa. Ou konn papa m pa abitye manje lòt kote. fanmi li yo pral gentan konnen se nou k tiye l. E sitou, ou sonje lè nou t ap pale lòtrejou a, lè bòfrè l te vin parèt la, tout sa, ou pa wè li pa janm met pye lakay l ankò. M sispèk li ka ap pote papa m koze toujou wi. Ah, sa m bal regle, li pa vini, li pa vini, bon lè l pa vini m pi byen kontan. Pa lè l nan travay la, e nou menm ki fè manje li ba l lè l nan travay la, pou fanmi li konnen se nou k tiye l la. Enben kòm ou di mwen m kanpe avè w men. Medam kòman nou ye? Nou la wi. Nou anfòm? Wi. Ay. Nou sanble twòp papa. Bon, al pran non. Wi ma vyann kòman ou ye? Mwen la, m pa Ou anfòm? Ah, m wè vizaj la kòmanse yon jan nòmal. Genlè ou vle al mèt avè m? M pa konnen ide pa w. Enben, se toujou menm jan. Ann chita nou de. Kote Stéphanie? Stéphanie andedan wi. E vre? M gon bòn nouvèl pou nou la wi. Fò l ta la wi pou m ban nou. E vre? Men. Anben bòn nouvèl. Rele l pou mwen silvouplè. Stéphanie! Stéphanie wi. Wi! Bonswa papi. Kòman w ye cheri? M anfòm wi. Anfòm? Wi. Kòman w pase semèn nan? Trè byen, e pou ou? Nèg la ap panse. Wi. Ou konprann? Wi. E m vini, m kouri vini la pou m di nou ke yo rele m la pou m al jwenn yon, pou m al nan yon travay. Pase trè byento la, bon, p ap pran 3 jou pou m al nan travay la, m vin di nou sa, dekwa pou m ale. M ap kite travay m te ye a, m ap ale. Men, avèk yon sèl kondisyon, fò Ford ansanm avèk manman l al mèt ansanm avè m sou desizyon pa m nan. Oh, nou te toujou admèt avè w, wi, papi. Nou te toujou alèz avè w, se ou ki pa t janm konprann sa, nou te toujou. Ok. Èske w ap kraze renmen avèk ti eleman osinon ou p ap kraze renmen avè l? M pa ka di w wi, papi, m pa ka di w non. Dayè, m pa ka ba w manti. Ou pa al mèt avè m. Si w te al mèt avè m, ou t ap di m wi. Si ou pa al mèt avè m, m ap pral nan yon lòt travay, m ap tou abandone kay la. Enben, men pouki papi, pouki se sou sa ou vini, poukisa w pa t pale, fin pale de travay la, se sou mwen ou rive dirèk? Non. Pou m kontinye vini, fò m di w sa. Ou konprann? Se ou pou fè m rantre nan kay la. Paske ou se pitit fi m, m pa ta vle ou tonbe nan sa k pa bon. Enben, papi, m ap panse pou m ka kraze sa. W ap panse pou kraze sa. Men, genlè w pa konn si te timoun ou ye. W ap ri? Bay sa se ri pou ta ri, ou pran m pou yon bwat jwèt. E pa ri m ri non men papi. M ap pale avè w serye, w ap di m w ap panse. Ak kiyès, kisa k nan tèt ou menm? Antouka papi, vag sa, ann pale de travay la, vag sa. Wi, wi, wi pitit mwen. N ap pale de travay la an menm tan tou, tout bagay gen pou regle. E ou menm, Mavyèn, kisa w di? M pa di anyen. Ou pa di anyen? Se ke m fè pitit, m pa fè santi m pitit. M kite nou. Ebyen m kite nou la wi manmi. M konnen pa t ap kanpe la. Enben kounye a wè travay papa m, m fin ap planifye yon bagay travay dèske m di l m ap panse pou m kraze renmen an, li fache li ale san eskiz konsa papa m renmen tout bagay sa yo fè m pa vle Ban m di w yon bagay. Pa papa w k ap di konsa li jwenn travay la, epoutan manti wi. Dèske m t ap fè moun pou li, mwen t ap di konsa se 50 dola li toujou mete sou tab la. Sa di vle pou m vin retounen avè l jan nou te ye a, e mwen m p ap tande l menm. Se nèg ki maledve menm, wa gentan rele tonnè, sèl sa ki di a, bon, èske m fè pitit m fè santiman pitit? Papa m pa dakò, m mete l alèz, m di l wi, li pa dakò. Menm ke l ta pral nan travay sa, genlè zonbi l ki pral nan travay la. M ap tann li. M pa konnen sa l pral di a bon ankò, m pa konnen. Li p ap gentan mouri, li pral nan travay? Jan papa m ap reyaji a la, fò nou fè yon jan pou nou pase a laksyon jan sa n ap fè a pou nou fè li byen rapid wi paske jou ap pase, se jou lè m panse papa m ka blese a se plis jou ap pase plis sa ap nan memwa l. M pa konnen ankò, m bouke. Ebyen n ap bat pou nou fini ansanm avè sa, sa pou nou fè wi, rapid n ap fè sa. Anvan m tande l al nan travay la, pral nan travay la, konnen manti l ap ba li wi. Nan travay li prale a, n ap bat pou nou fini avè l. Ou konnen papa m se moun pou l kanpe dèyè a l ap tande la wi, m vle nou fini anvan. N ap prale, n ap pa okipe l. Se avè Stéphanie l alèz. Sa w konnen n ap fè? Mwen gen yon fig, ou konnen l renmen fig a pen? Li renmen l vre. N ap mete l ladan nou bay Stéphanie pote ba li. Enben wi, kounye a l ap bon lè se Stéphanie ki pote ba li, nou pa konnen. Leve, leve al gade pou wè si Stéphanie pa t manje fig la. W annik ranje bagay yo. Epi, m te gentan prepare tout bagay cheri. Pou lè m te panse m te di w konsa m t ap ba l pwazon, w te panse se bagay manti. Men ni. Ou konnen l renmen fig a pen, sa l pa gen ran ladan l chouchou. Men sereng lan cheri, epi men pwazon an. Epi, men fig la. Men fig la. Ann veye pou n wè kote Sè Fani ap sòti la wi. Sè Fani se fanm ki sou nou. Ou te lave fig yo deja? Ok. Kisa n ka fè? N ap mete l ladan l. N ap mete l M ap mete l nan fig la. Chache bay sa yo. Ou konnen l pa renmen twòp anpil pen, epi n ap fè konsa ok. N ap aranje l pou fig la pa kole avèk pen an. L ap byen manje fig yo la. Dakò? Ann veye pou m wè se pa nou p ap vini la non. Ey, fè rapid. Kenbe l la byen, kenbe l la byen pou mete l ok. Mete l non, vide l, vide l. Gade, wi, vide l konsa. M pouse l, pouse l. Ok, ok. Li fini. Ann pran lòt la ankò. Ok. Ann mete sa anba, cheri. Pou nou byen pase avè l pou m wè si nou p ap gen nèg anndan kay la. Sa l pa vle a, se li l ap wè, l ap mouri, l ap kite nou avèk nèg la. Ok. Ban mwen, ban mwen, ban mwen ki kantite w ap mete a. Ok. Kantite sa bon, pwazon sa tèlman rèd. Men mete ankò. Ban m kenbe pou ou. Mete l byen. Mete l nèt. Fò pi pa mete l byen non. Mete l nèt. Sa w gen tris konsa la epi w poko manje? Ebyen, pitit fi m, ou konnen depi maten m pa manje. Fò m ta tris, paske m pa gen yon bon akèyman nan kay la. Ok, papi. Ey, ban m mete l, ou tande? Ou konnen, li pa alèz avèk mwen, talè li sot rele fout sou mwen. Ale, ban m sere, men manmi sere, sere sa w. Ban m sere yo. Si gwo bagay sa yo la. Tchè. Papi, ou deyò depi maten, men yon ti pen a fig manmi ban m pote ba ou kòm li konnen w renmen pen a fig. Oh, jan m renmen pen a fig, cheri. Ou pot ti pen a fig pou papi? Ah wi, manmi ban m pote l ba ou. Nou kòmanse chanje nan kay la vre. Mèsi wi. Enben papi m ale wi. Ey, kanpe la, kanpe la. Daprè sa m wè nou sot fè la a, ou poko janm ka ale.